k ap fèt tout moun? Jodi an nou pote yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale w de atis ayisyen sa, Kenny Haiti. Nou tèlman fè kont santiman n vle redwi an ti zanmi. Nou tout konnen ke jwenn yon atis ayisyen ki nomine pou nenpòt pri awards nan echèl entènasyonal la pa fasil. Men sa pa anpeche ke nou gen kèk atis ki arive nomine nan jan de seremoni sa yo. Nou gen diva nou an, Rutshelle Guillaume, ki te arive nomine nan seremoni Trace Award 2023 kote li te menm arive sòti ak yon pri. Ebyen, fanatik Kenny Haiti yo, ane sa se kou pa atis lan, kote li te nomine pou pri Best Artist Caribbean. Li te arive pran pri sa mèkredi ki te 26 fevriye 2025 lan, kote li arive siksede yon moun tankou Rutshelle. Se ou m t ap tann pou mwen di w tout sa ki nan panse m. Pa fè kòmsi ou. Aprè seremoni sila, atis lan te fè yon piblikasyon sou kont X li, kote li di: Sa pa gen lontan m ap mande èske mizik mwen ka jwe nan lòt peyi apa de Trace Haiti. M pa t ka jwenn yon repons ki ka klè. Men fanatik mwen voye m al pran twofe nan peyi Tanzani. Fanatik Destin Black yo, fè ki pi enpòtan nou pa dwe inyore, se ke se yon evènman entènasyonal kote Trace bay pri ak yon pakèt lòt atis. Pami yo nou ka site Tyla, Ayra Starr, It feels good to love somebody and somebody loves you back. Diamond Platnumz, Comment ça va? Aya ça va? Aya ça va? Didi B. Allez Aïcha, je t'aime bien mais y'a Marisha. Tomber love ça ne m'arrive pas. On promet mais. Bon, nou kapab di se yon pri ki vrèman merite pou atis lan, kote li arive kenbe tout ane 2024 lan avèk yon pakèt bèl pwodiksyon. San nou pap bliye bèl albòm sa li te ba nou an ki se Time to Shine, pwojè ki chaje yon pakèt bèl mizik sou li. Bon, se la nou mete fen nan videyo a. Men pa bliye like, abòne epi pataje videyo a.